Ok. Ou te di ou te vle poze m yon kesyon. Yeah. Est-ce que vraiment tu es célibataire? Est-ce que tu cherches quelqu'un? Ah. Je suis célibataire. Ok. Donc, tu cherches quoi en amour? Tu cherches quoi dans une relation, bien entendu? Kisa m ap chèche nan yon relasyon? Ouais. Bon, m pa konnen, pou yon rezon ou pou yon lòt, kòmsi m pa renmen reponn jan de kesyon sa yo non, men otomatikman sa m ap chèche a, li la, m ap gen yon presantiman kanmenm. Èske mwen menm mwen ka poze w sètèn kesyon? Mwen menm m pa vle poze w kesyon non, mwen vle pou nou gen yon bon konvèsasyon. M pa vle poze w kesyon. M vle kòmsi pou nou gen yon bon konvèsasyon tankou de moun ki ap dyaloge, tout sa. Donk ou pa vin nan yon sal odyans. E de chantè pale. Se pa nan sal odyans ou vini, m pa ka pede poze w kesyon. Men, m pa ka pede poze w kesyon. Eskize m, eskize m, ban m yon ti mosyon silvouplè. Gen yon bagay nan konvèsasyon, se kesyon yo ki pral mennen eleman de repons, e eleman de repons yo ki pral fè ke nou gen yon sijè ki vrèman elaji. Wè, se sa. Donk, dans toute conversation, il faut. Non, non, tande. Mwen menm, tande, nan fason m vle di w li an, m pa vle w tankou w panse se nan yon konkou w vini. Oh! Talè, talè, talè! Kòmsi m gen yon ansanm de kesyon m pral poze w pou w reponn, tout sa yo. Donk, se yon konvèsasyon n ap fè, l ka toujou gen kesyon ladan l. Men, jan w te di m poze w kesyon an, kòmsi ou vin fè m santi tankou se nan yon sal entèwogatwa w vin antre la, mwen m pral oblije gen yon pil kesyon pou m ap poze w. Epi pou m di, men kòman w dwe reponn. Désolé pour ça, c'est pas vraiment dans ce sens. C'est que mwen menm, pou m konvèse ansanm avèk ou, il va falloir que je connaisse quand même quelque chose de toi. C'est que si m ta vle konnen kèk bagay de ou menm, c'est que se sa ki pral fè ke nou gen yon konvèsasyon. M pa ka tonbe pale, pale san ke m pa konn anyen de ou, hein. Ok. Ou te di ou te vle poze m yon kesyon. Yeah. Est-ce que vraiment tu es célibataire? Est-ce que tu cherches quelqu'un? Ah. Je suis célibataire. Ok. Donc, tu cherches quoi en amour? Tu cherches quoi dans une relation, bien entendu? Kisa m ap chèche nan yon relasyon? Ouais. Bon, m pa konnen, pou yon rezon ou pou yon lòt, kòmsi m pa renmen reponn jan de kesyon sa yo non, men otomatikman sa m ap chèche a, li la, m ap gen yon presantiman kanmenm. Ok. E si m ta di ke sa fè lontan ke m ap gade w, m vrèman enterese avè w pou ke nou gen yon koneksyon? Si w ta di m sa? Yeah. Bon, m ap ouvri zòrèy mwen pou m tande w, menm jan m ap tande w kounye a. Ok. Sa fè lontan ke m ap gade w, m ap swiv show w, m ap swiv live ou. M te toujou enterese avè w. Mwen gen kèlke kritè, dizon, mwen mete an liy de kont ki fè ke m enterese avè w. Pa non sèlman paske w bèl, men t'es une femme très intelligente, très éduquée. E sesi, m panse potansyalite w, yon nèg ki konn le goût du bon ap toujou vle genyen w bò kote pa l. Donk se tout rezon sa yo ki fè ke jiska mentenan mwen enterese jisteman m te kapab avantire m avè w, konnen w plis. Donk je vais pas te dire que je t'aime, mais je t'apprécie tant, hein. Ta façon de parler, ton comportement, ouais, c'est ça. Bon, si pandan w ap pale avè m mesye Kan w te di m ou renmen m, m t ap di se boba w ap rakonte paske ou pa ka kòmsi renmen yon moun konsa. Mais je viens de te dire ça. Ou pa ka nèk wè m sou rezo a pou renmen m. C'est ce que je viens de te dire. Oh wi, se fè m di w m ap, bon, jiska prezan la, mwen renmen jan w ap pale a. Yeah, exactement. Paske pou m renmen w, fòk ke nou gen yon abitid, fòk ke nou gen yon amitye, fòk ke genyen de bagay ki klòch antre nou de an, fòk gen yon bagay ki match antre nou, nou alèz, nou zanmi, nou pataje sètèn zide ansanm. An rezime, nou gen yon koneksyon, byen antandi, epi ki pral mennen yon abitid ki pral fè ke m ka di yes, m renmen Katiana. Ok, ban m eseye fasilite w tach lan. Kiyès ki Keke? Ok, merci beaucoup. Là, on va entamer quand même avec une très bonne conversation. Exactement, parce que j'étais... Attends, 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 attends. Poukisa? Mais exactement, parce que je t'aime trouver dans un petit soulier. Ouais, ouais, je sais même quoi dire. Paske lè m di sa, m wè kòmsi m wè w respire fò, la di kòmsi se yon délivrance. Exactement, exactement, tu m'as délivré paske m te mare, m pa wè, m pa vle al rantre nan yon fason, paske une conversation sans avoir posé des questions, ça va vraiment, donc, j'allais me trouver dans des difficultés si m pa poze kesyon, m pa poze kesyon, m te vrèman mare. Merci pour ça. Keke, comme je viens de le dire tout à l'heure, Keke se moun Pòdepè. Keke ap viv Kanada, Keke gen yon pitit fi, Keke se yon moun ki tèmine etid klasik li, mentnan ki twouve l Kanada, k ap travay. Keke se yon moun ki selibatè, Keke se yon moun ki cool, ki saj. Keke se yon nèg kouraje ki renmen travay, Keke se yon moun ki ospitalye, byen antandi. Keke se yon moun ki gen anpil afeksyon, anpil lanmou lakay li. An rezime, se sa. W ap ban m yon chans pou n kontinye oubyen w ap stope, w ap kanpe la? M ap fè yon ti tande w toujou, lejèman. Ok, deja mèsi bokou. Èske ou ka fè yon ti pale m de ou tou? Se kiyès ki Katiana, s'il te plaît? La menm kesyon. Kiyès mwen menm? Kiyès ki mwen menm? Katiana Show Live. Se pou la premye fwa m ap di sa sou live, femme d'affaires. Très éduquée, respectueuse. Se sa m ka di w pou kounye a, an rezime. Est-ce que tu as des enfants ou? Oui. Ok. J'ai un prince. Ok. Félicitations. C'est sûr et certain, ou gon bèl pitit paske la, ou te ou gentan eksplike sa. Merci beaucoup. Se ke relasyon w ap chèche an, se èske ou gon preferans de peyi kote ke moun nan ap viv, tout sa, oubyen ou pa gen pwoblèm pou antame w a nenpòt? Non, non, se pa relasyon m ap chèche paske m p ap chèche relasyon. Mwen just kòmsi vle pale avèk yon moun pou m al aprann konnen l plis. S'il le faut, m ka vin nan relasyon, men m p ap chèche relasyon o jis. Fò nou pa kòmsi n ap eseye di bagay la jan li ye a pou kòmsi pou apre sa pa vin gen konplikasyon. Ok. Sa se pa relasyon m ap chèche. Mwen vle pale avèk yon moun pou mwen si moun sa son menm liy ansanm avèk mwen, e pou m al pale avèk moun al aprann konnen. Men se pa relasyon ke m ap chèche. Fòk ou pa. Pa de pwoblèm. Ok, moun sa ki petèt gen dwa enterese avè w, prenons l'exemple, moi, je suis vraiment intéressé par toi. Donc, je vis au Canada, est-ce que ça va pas te déranger vraiment, là où je vis? Yo toujou di lanmou pa gen fwontyè, donk si sa dwe fèt, l ap fèt. Se pa yon kesyon de Kanada oubyen lòt kote w te ye a. Kote yon moun ap viv pa ka andikap nan relasyon, si se reyèlman gen lanmou vre. Ok. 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 Ki devwa pa w si e sèlman si ou ta enterese avèk yon moun ki a distans? Mwen menm devwa pa m se ke si toutfwa m ta konekte ansanm avè w, nou ta gen yon dyalòg, devwa m se pou al pale avè w souvan, toujou konnen kòman w ye, kòman w pase jounen w, aktivite w, tou sa, epi ba w anpil atansyon, chèche kreye yon abitid avè w. Wè, se pral devwa pa m. De ton kote, kòman sa kapab ye? Bon, avèk tout senserite, m pa ka di w ki devwa m, paske fòk mwen menm, depi m poko nan yon sitiyasyon, m pa ka kòmsi ap imajine kòman m ap ye. Fòk mwen nan sitiyasyon an menm, fòk m ap viv eksperyans lan. Epi lè sa m pral konnen kòman m pral konpòte m pou byen fè relasyon an. Men pou kounye a, m pa ka di w si m nan long distans kòman m pral ye, bon, m poko ladan l. Se lè m ladan l, m ap veki eksperyans lan, se la m pral konnen kòman m pral debouye m pou m rann moun mwen alèz. Ok, ok, ok. M panse kanmenm. Ou dakò ak repons mwen ba ou a? Yeah, m dakò paske alafen mwen twouve repons lan pandan se tan ke w di ou pral debouye w kanmenm pou rann moun ou alèz. M panse an rezime se sa ke m t ap chèche. Kesyon m pa ka poze yo, je pense que yo gentan twò, li twò to pou m poze kesyon sa yo. Wè, li twò to, m pa vle jisteman rantre kote m pa ta sipoze gentan rantre. Men sensèman, si m ap fè yon ti pleyonas, m kapab di ke m enterese ansanm avè w, m ta byen renmen gen yon koneksyon ansanm avè w prive. Est-ce que ça va être possible pour toi de me donner une chance de te parler en privé, tout ça? Bon, depi w gen aksè monte nan live la pou w pale ansanm avèk mwen, m panse w gen aksè. Kounye a la, se ou menm ki pral, sa pral depan de ou menm si ou gen merit lan. Depi w gentan monte sou live la, ou ka gen nimewo telefòn mwen, depi w ap pale ansanm avè m. Kounya la menm, èske. Que dois-je faire justement pour avoir cette chance? Que dois-je faire? Parce que là, je me suis trouvé dans un petit soulier, je sais quoi même faire là. Non, non, ou pa retwouve w nan ti soulye. Ouais. Okontrè. M panse ke se yon stil de fi, excuse-moi, laisse-moi te dire une chose. Donk, ou se yon stil de fi nenpòt gason pa ka pale ansanm avè w paske nenpòt gason pa ka pale ansanm avè w. Il va falloir que ce gars-là li gen yon nivo ki tèlman elve, yon edikasyon, yon sajès, epi fòk ke moun nan kontwole chak mo k ap soti nan bouch li. Ou pa yon fi ki osi fasil. Se sa ke m gentan remake, ou vrèman difisil, nenpòt moun pa ka pale avè w. E se nan sitiyasyon sa ke m twouve m la, m twouve m nan yon ti soulye kote ke ou sentre dyalòg lan, konvèsasyon, ou pa vle ouvri pòt konvèsasyon. Okontrè, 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 talè a m te di m se yon liv ouvè, sa vle di se ou menm ki pou pase paj pou antre nan chapit ou vle a. Dayè mwen di w, m pa gen pyès pwoblèm. Depi yon moun gen aksè monte sou live la pou pale ansanm avèk mwen, se paske m ka ba w nimewo telefòn mwen tou. Kounye a la se ou menm la kounye a ki pral fasilite m J'ai beaucoup de questions à te poser, mais je pense que c'est trop tôt, c'est trop tôt. M gen anpil kesyon m te ka poze w, men m panse ke li parèt twò to. Gen sètèn kesyon ki pa merite pandan ke m monte sou live lan pou ke m poze w yo. Sa yo pral mande fòk nou gen yon dyalòg, fòk nou gentan gen yon abitid, fòk nou gentan gen yon koneksyon petèt an prive, petèt an prive. Ekoute, ekoute, mwen menm sensèman, tout kesyon m dwe poze w nan live la, m konn tout kesyon pou m poze w an piblik, m konn tout kesyon pou m poze w an prive. Pourquoi tu veux pas me les poser? Donk, ou pa vle poze kesyon, ou pa vle ouvri dyalòg la. Men non, se paske, men si w ap pale, m pa ka konprann pou m poze kesyon. Se sa m vle w konprann nan. Ok. Ekoute, ekoute, pandan w ap di se mwen menm ki bloke konvèzasyon an, se ou menm ki pa janm ban m espas pou m poze w kesyon. Si se ou k ap pale, w ap mande m. Èske pandan w ap poze m kesyon, mwen menm tou pou m gentan kouri poze w kesyon san m poko menm reponn sa w poze m nan? Se sa m vle w konprann. Donk se pa mwen ki bloke w, se pito ou menm ki pa elarji kad la. Ok, m ap tande w kounya, m ta renmen tande w. Ok. Ayayay. Bon, mwen menm, kesyon, kòman w trete, anfèt, kòman w wè yon fi ki, kòman w wè yon fi ki nan relasyon ansanm avèk ou? M gade moun sa kòm yon dezyèm manman pou mwen, epi se yon moun ki dwe jwenn atansyon, afeksyon, lanmou, se yon moun ki merite pou toujou bò kote l, toujou se a distans, se yon moun ki merite pou pran swen li nan tout entegralite, se sa. Se yon moun ki merite ke pou zanmi l an kèlke sòt. E nan nivo egalite kòman sa ye? Egalite? Égalité dans quoi? Parce qu'il y en a plusieurs. Égalité dans quoi? Est-ce que c'est au niveau économique, social? Ok, ok. Ok, ban m byen poze li pou kapab konprann. Kòman w wè yon fi ki nan vi w, ok, lè m te di egalite a, se nan ekonomikman, sosyalman, nan vi w, nan sa w ap antreprann, tout sa yo. Imedyatman ke m ansanm avèk yon fi, m konsidere mwen menm avè l nou fè yon sèl. Donk pa de kòmsi pa gen ni wo ni ba, mwen menm avèk moun nan nou fè yon sèl deja. Nou se youn, nou se youn. Ok. Ou pa tip de gason depi w nan relasyon avèk yon fi ou limite li? Men sa, donk sa pral mande limite nan kisa, an kwa byen antandi. Ok, èske sa rive w deja ou nan relasyon avèk yon moun ou ba l limit? Limit an, se dan kwa byen antandi? Limit nan kisa, silteplè? Mwen poze w kesyon an de manyè jeneral, donk se ou menm ki pral santre w pou konnen nan ki pati ou konn fè sa. M panse yon relasyon sipoze trè ouvè, e pa sipoze gen limit ladan l.